Ou wè reyaksyon an? Mwen wè kamera ap filme, w ap wè y ap danse, w ap wè y ap rele, y ap sesi, w ap gade dènye bagay live mwen ansanm a Medjy, nou ap jwe nan Amazura, menm Amazura sa ankò, w ap wè se de bagay diferan paske nou chanje rejis lan. E n se yon reyalite diferan men fò moun vin la pou konnen l. Ou wè sa fè m pa ka kondane w twòp dèfwa. Mwen menm? Ou pa kondane m twòp? Dèfwa! Paske ou. Pase, non, pase m viv. Nou nan yon lòt mond. M pa ba w manti, premye nèg ki te di sa yon lè, m sonje Roody. Roody ki t ap fè yon entèvyou, li di m, yo, bagay ap kòlèg ap fè bagay, nan yon menm bagay ki mele misye wi bagay doub blan bagay eksetera. Pase menm lè m al jwe an Frans, se pa bagay de rap kreyòl y ap pale bagay. Men lè sa menm kote m t ap evolye, m te an Ayiti, m ap evolye Ayiti menm se reyalite nan zòn mwen e sa l ye. Ou lokal toujou. Lokal toujou e reyalite m nan e sa l ye. Reyalite w la ou dan bang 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 bòdè. Baz la monchè depi w pale de Baky monchè wè sousi a kontre. Wi. Dan bang. Men m annik pran èpòt, m kòmanse ap jwe seri de lòt kote, m vin ap gade seri de lòt reyalite. Menm Franco Love chanje kan. Bon Franco Love li menm sa pa rap ankò ditou. Franco Love tounen wosiyòl. Epi m sonje yon lè Franco Love ap fè yon entèvyou, Franco Love ap di men kounya Baky pa rap ankò. Baky se chante l chante, m fè nèg sa yo, men kounya gade m ap chache chan Franco Love, m ap chache rapè Franco Love la m pa ka jwenn li. Ou konprann? Franco ale, kounya e Love la k rete. Drôle de réalité, men se konsa, men se pa fòt yo lè konsa, fò rap, fò moun nan kontinye viv. Men kontrèman a Roody, Roody pa rap ankò, li fè chwa l. Roody pa t janm rap menn. Roody se yon, Roody t ap pran woulib. Ann di l konsa. Pa di m la. Ah, m ap ba w li an reyèl, m ap ba w li tou. Woulib, wi. Roody se yon nèg frè m, nenpòt sa w wè k ap mache Roody ap chache fè l. W ap wè Roody nan rabòday, li fè vè bouda, fè TikTok, se yon, e kòm sa pa anyen non, se yon rabòday, nenpòt sa l ye a. Donk depi l ap mache, li ap eseye fè l. Men Roody pa t janm yon fran rapè. E sa fè tout rap misye ap fè, misye fè lamelodi tou. Ou tande mo a? Yon fran rapè. Non men ou pa ka mete Roody avèk. Non, e pa la m ye. Se pa la m ye. Se mo fran. E fran. Ki ka fè w. Fran mason. Ki fè w, ki ka fè w dezinye yon moun fè tèl bagay. E m dakò. E l reprezante tèl bagay. Le mot fran. Fran, wè. Pou, e sou Master Jay byen tou. E men la l byen vin la. Men e nou menm nou pase avèk lontan. Nou pase sa lontan. Donk se pa t vrèman yon rapè, misye te fè lòt stil de mizik. Ou konprann? Donk se sa. Donk sa vle di, Baky, mwen, bon, antouka. Baky gen mwayen pou l fè 2 albòm. Ah monchè. Baky gen 5 videyo l di l sot fè la. 5 videyo. Li nan shoot 5 videyo. Avèk gwo mo ankò wi, bidjè. Non, videyo gen bidjè, e videyo, nou gen anpil bèl pwojè men. Smidi pa yon reyalizatè ki cheap. Smidi chè. Pi fò videyo n ap fè nou oblije al Los Angeles pou n fè yo paske isit limite. Le fè ke tèlman yo abize de isit, ou vin fè tout sa pou ta fè yo gentan fè yo la deja. So w al eseye chache lòt kote, w al LA kote ke li vyèj and li ofri w pakèt bagay. Ou bezwen fè yon videyo pandan w nan espas ou ka fè l nan LA, kòb ou ki pou rete w. Ou bezwen kase bank LA tou genyen yo. Ou bezwen al an Chin, LA gen an Chin. Ou bezwen al an Arab, LA tou genyen, donk li pi bon konsa. Se la vrèman, ou konprann. Hollywood, bon, n al Hollywood, n al fè gè a la nan Hollywood, nou, tout moun ou wè ki la, se aktè yo ye, nèg ki nan gran fim, ki nan gwo casting fim, ki nan tout Netflix, tout bagay. Konbyen kòb videyo sa koute w? Nou te, an total, aprè tout bagay nèt, videyo a koute n 34 mil dola. Avyon, otèl. Tout bagay. Men se la moun yo pa konprann. Se la moun yo pa konprann nan, se pa nan, moun yo panse ke se kòmsi w annik bay 34 mil dola men videyo. Se pa sa, gen ti detay. Se avyon, otèl, manje nèg yo. Ou wè, gen yon dam, gon dam. Kamera menm nou lwe. Kamera nou lwe, nou lwe rèd pou n, ou wè, gon dam ki fè zonbi yo, li menm ki fè makiyaj zonbi yo, li ki fè Joker a tou. Chak kou n prale, dayè se 2 fwa nou oblije pati al LA, nou pati pandan 2 fwa, yon jou nou al fè yon grenn jou LA pou n retounen. Pandan 2 fwa sa yo nou al a manzè. E manzè tèlman chè, manzè fè gran pwojè. Manzè travay ansanm ak DaBaby, manzè travay ansanm ak Maluna, manzè big. Se sa fè w wè l bay kalite travay sa. E manzè chè. Pou deplase l, pou al avè l se yon pakèt kòb. E sèn zonbi a, e sa fè, malgre w wè l senp konsa, l kout konsa, se youn nan sèn ki koute plis kòb. Paske makiyaj moun sa yo, l koute yon pakèt kòb, yo touche pa grenn moun. Ou konprann? Donk, gon pakèt kote ki jistifye kòb yo. Kit se nan deplasman, kit se nan abi, kit se nan rad, kit se nan lojistik, kit se nan enprevi. Tout sa yo ki te nan sèn dekorasyon, sa k manke, lwe zam, lwe ekipman, e nou fin fè gè a, pa t gen bri bal. Nou oblije peye yon nèg jis ann End. Pou album sound effect sa. Pou prèske 2000 dola pou ban nou tout bri bal ou wè yo, etsetera. Sa vle di tout ti bagay sa yo konte, nou peye pou eklè, eklè ou wè k fèt nan pati an nwa yo. Tout sa yo se, tout sa yo konte ke anpil moun pa konnen, men tout sa yo ki fè, ki eksplike kòb. Menm manje sou tab yo nou pa menm manje a. Woy, pa janm manje sa goute. Bon nèg ka la 2 kwis poul. M pa ka site non l la. Lè nèg yo wè tout manje ap gaspiye, e ti rezen nèg ap manje, paske ou konnen nan videyo nou pa vle al manje gwo kwis poul pou kras pa ret nan dan nou, paske fò n souri. Nèg ap pran ti rezen, men grangou ap touye nou. Lè nèg yo wè bagay la melanje nan men yo, monchè, nèg ap pran kwis poul al nan twalèt al manje. Souke dlo nan bouch. A manje souke dlo nan bouch. Men se te yon bèl eksperyans, e m ap remèsye Speedy, man. Speedy, anpil love, ou pran pwojè sa a kè kòm se pwojè pa w li te ye. Mèsi. And Jad, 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 se misye ki fè beat la. E li ki te fè beat. Se misye ki te fè beat ou an danje a mwen tou. Jad se yon jèn talan. M pral poste foto misye demen, m vle pou tout Popilè Nation, fanatik mwen al swiv misye, se yon jèn talan. Misye pa vin, nou, nèg la vin fè mizik, nèg la pa vin nan konpetisyon a anyen, nèg la just renmen sa l ap fè a, li vin fè mizik, tout moun apresye, sipòte. E l ka travay a nenpòt atis kit ou anfas Baky, kit ou renmen Baky, kit ou pa renmen Baky, misye ouvè pou tout moun. Jad, anpil love pou ou frè m. Èske sa vle di Baky ap tounen 2 pwojè, 2 tip de pwojè diferan e w ap travay tou pou gon backup band avè w? Paske nou konnen. Monchè, backup band nan m kite l pou petèt lè gran randevou. M pa ka pwomèt ke m pral fè yon backup band pou lè m pral jwe paske kòb la non sèlman l ap diminye, imajine w gen 8 nèg pou w ap vwayaje avè yo, menm si yo ta ba w 8000 dola, kòb ou te konn ap fè pou kò w ap oblije ap separe. Antanke rapè tou. Lojistik, antanke rapè. Antanke rapè. Antanke rapè. Ou vin avèk bagay ou pap, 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 pap. Pap. Se vre ke nou ap travay sou, nou an kolaborasyon ansanm avèk seri de moun ki ap ede nou ansanm avèk son nou, pou petèt jan n sonnen nan studio pou n ka sonnen live konsa tou. Ok. Donk nou envesti kòb sa nan achte ekipman, nan prepare live nou yo, olye de just pran yon band pou sa. Ok. Ah, ok. Pou sonnen, Konprann sa m ap di w la. Pou sonnen, ok. Si w ap gade jan, petèt jan Durex e Anis sonnen sou stage.